Jodi a se mèkredi 10 septanm 2025, n ap pale sou kesyon wout Tyòt, Ansapit, Ansap, wout Tyòt, Ansapit, Tyòt, Forèdèpen, Forèdèpen, Fonvèrèt, Tyòt, Mari Madlèn, Mari Madlèn, Majofre, Gran Gozye, Mapou, Bèlans, Peredo, Marigo, Bèdoranj, Mabriyòl, Nan Magre, Koray Lamòt, Segen, Koray Lamòt, Segen, n ap pale tou de Kaporal, n ap pale de tout zòn sa yo, de Peredo, de Fon Jan Nwèl, de tout kote ki gen pwoblèm wout yo. Nou ap eseye kontinye rankontre, pale, mande ki sipò. Nou bat bravo pou majistra Tyòt lan, ki te jwenn yon ti grapday o nivo ministè de lenteryè, li jwenn yon akò a mesye travo piblik Sidès yo pou gade kòman pou yo mete men sou wout Tyòt lan. E nou n ap kontinye fè efò pou ke majistra Ansapit lan jwenn yon ti grapday tou, e majistra Gran Gozye a pou li jwenn yon bagay, majistra Bèlans lan pou li jwenn, m ta konseye yo fè menm demach avèk majistra Tyòt lan lè bagay la vini, pou ke yo menm, majistra yo, pou ke yo ede an atandan ke travo piblik asime responsablite l. Kòm nou konnen leta sa a, leta a se yon leta ki malad, on nonm se estrateji w ap fè pou wè si w ka jwenn kèk bagay pou pote lakay ou, e n ap kontinye fè estrateji yo, n ap kontinye fè presyon sou swa premye minis, minis enteryè, minis travo piblik, direktè depatmantal, delege depatmantal, majistra yo pou bay rezilta, paske fòk gon moun ki pale avèk yo. E mwen menm bay tèt mwen misyon, m ta renmen e lòt chèf ki pwòch gouvènman an, ki sòti nan awondisman Bèlans lan, mete men tou mesye, mete men. Sanoze nou remèsye ou paske ou toujou kanpe bò kote grand majorite an, w ap fè efò. Mesye tout lòt nèg yo mete men nou pou ke nou sove moun Bèlans yo. Sitiyasyon an difisil wi, wout kraze wi nan Savann Zonbi, nan zòn nan Plak, pa gen kote pou machin pase non. An nou mete men ansanm. Mwen menm m pral sòti la, m pral nan reyinyon e sou sa m prale. Rezilta a, m ap ba nou ni, m ap di nou kisa m jwenn, kisa yo di m, kisa m Men, yo ap travay avèk kolektivite yo, ak majistra yo pou pèmèt ke lavi retounen tout bon vre. Mèsi.